Bonjou tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou konn kiyès ki la deja. Yon mo ton mo tounen nan kay la. So, m pap ba w manti, m trè kontan. Yon kreyòl a de gòl la, m pap ba w manti. De bèl gòl. Nan moman lan rap kreyòl li ye, frè. Menm nan va ou pale. So, nou konnen kiyès k ap pale a deja, Maskala, e ki akonpanye avèk Prodjam, sa k gen Prodjam. Domi mare la, yo met nan men nou, paske fanatik la ap tann sa. So, nou di tout moun mèsi, a chak moun ki te abòne, a chak moun ki te kòmante nan videyo nou te lage, a chak moun tou ki te pataje l, so, ki fè l rive kote pou l rive a, mèsi. A chak moun tou ki gade, ki pa kite kòmantè, ki pa t like, mèsi tande. So, n ap di, n ap pase a intro videyo a, n ap montre moun yo kòman pou yo abòne. E ale. N ap fè sa. Yon mo ton mo wi. Ann ale. Yon mo ret yon mo, the best the show. Bon, nou retounen, nou retounen, nou konn sa l ye deja. On mo ret yon mo. Nou retounen a sa sous. Yo, m pap ba w manti, rap kreyòl la, nèg yo fè kè m kontan. Yo, men, fò tou m depale, fò tou m anmède fi. M pap ba w manti. La, pa gen okenn albòm k ap ka kanpe anfas albòm sa. So, jiska prezan, verite yo bay la, nan moman la. Nan moman la, Midwest Fantom ap kraze. Kraze, mwen. Ap kraze. Men, sa k fè kè m kontan, se paske rap kreyòl te pran yon bèl baf. Rap kreyòl te kòmsi tonbe, se prèske konpa ki t ap mennen. M ap swiv. Konpa te mete sou kou rap la. Alèz, man. Paske m pap ba w manti, m ap swiv gen nèg ki fè albòm, yo oblije di yo fè 2 albòm, se 6, poukisa? Pou yo ka diferansye konpa avèk rap la. E yo fè konpa, yo fè konpa, yo tèlman asantye, mete yo tout yo menm sou konpa, yo fè videyo konpa yo, Yo ban m di yon bagay. Yo kite rap la. Yeah. Nou pa menm bezwen di yon bagay tout moun konnen Baky, men. E Trouble Boy di, m pa ka fè kontan, m pa wè yon mizik ki gen rap. Ki gen rap, men. So, men la, Pandansetan, nan albòm Baky a, se sèl konpa yo, men. Ki, yeah, ki rive, m pa wè anyen de rap yo. Rap yo, hein. Pandansetan, mwen menm, m ap swiv yon bagay. Gen anpil rapè, gen anpil trapè ki gen gran kapasite. Yo, nèg yo enfliyanse yo, yo vin fè yo kòmsi ke fè yo wè sa y ap fè a pa bon, se konpa pou yo fè. Konpa. Ou konprann? Men la Fantom, Wendyy te gentan lage, Wendyy kite gou nan bouch moun yo, e Fantom vin mete yon lòt gou. Fantom a Wendyy di nèg yo sa yo fè a, li montre ti jèn k ap vini yo men bon chemen an. Yeah, m p ap ba w manti, rap rete rap, konpa ret konpa. M ap pale avè w, nan moman la, nèg yo gen regrè la. Ou, egzakteman, monchè. Yo te kwè nan konpa. Ki mizik la, ki albòm nan? 24 bonm. M p ap ba w manti, wi, Terry. Bon, yon gwo jè ankò. M p ap ba w manti. Yo, misye fè yon travay sou albòm sa, shit, man. Yo, ou konn sa m fin ap remake, men? Ou konn sa m fin ap remake? Wendyy tèlman gen fanatik, e whatever sa yon moun fè nan Etienne May la, yo vin pèmèt ke Wendyy pa ka mouri. Paske yo toujou chache yon agiman pou fè pale de Wendyy pandan travay w ap mache. Alèz. Mwen di w bagay, mwen fanatik yo fè. Difisil pou l mouri vre. Menm ke l pa pwodui, l difisil wi, frè. Mwen di w bagay fanatik yo fè. Pandan yo t ap kraze tou de bit yo, ou konnen papa, gen fanatik ki di li sanble a Wendyy. Sa fè yon gwo pale anpil wi nan rezo a. Pandansetan, nèg la pa al dèyè kopye Wendyy non. Nèg la jis lage men, yeah man. Se stil li. Mwen m pa wè kisa ou te fè sou beat la pou gon resanblans a Wendyy. Men sèl sa m ap di tout moun ke al achte albòm nan, tande mizik yo, tande mesaj nèg yo pote yo, gon mizik ki rele Migran ou Imigran. Imigran. Yeah, m p ap ba w manti, mechan. Mizik li fè avèk Reginald Cangé a, mechan. De mizik ou terib yo. Imigran, frè, reyalite Sendomeng, man. Yeah, yo, Fantom, respè pou ou, man. Menm lè nan moman la, nan albòm nan, mizik li fè kòmsi pitit li a chante ladann nan. Yon bèl, y ap bay yon ti pwoblèm. Trè bèl mizik, wi, man. Y ap bay yon ti pwoblèm, m kwè pou mizik sa. Yeah. Men paske, Paske pa tankou vwa moun nan l pran, a, se yo menm, e pitit fi l la k chante l. Y ap bay yon ti pwoblèm, men m ap ba w yon ti trè bèl albòm. So, kenbe la ti mesye, jere hit la pandan hit la ap mache a la, pa fè anyen, fò nou son nèg ki trè gen gwo san, jere enèji yo, jere bagay yo, so m wè kapasite w e nou deja konn kapasite w deja. So, m ta renmen kòmsi w pa al fè anyen pou albòm nan tonbe, m ta renmen ou kenbe hit ou antanke yon papa rap, antanke yon sipèsta, jere sipèsta w, m pap ba w manti, ou menm a Wendyy fè wè ke rap pap mouri. E w te di l deja, ou di ke si m pat la, Wendyy te gentan. E m ta renmen pou tout tapajè yo, menm ke tankou ou pa fanatik Fantom, men fè l pou rap kreyòl la. Toujou kenbe albòm nan nan top 1 sou iTunes. So, toujou kenbe. Menm ke l ta desann, remete l ankò. Ou konn sa, pou rap kreyòl la bon. Ou konn sa chinwa yo te fè? Lè yo te tonbe, lè yo te desann mizik la, papa. Men albòm nan deja sou, retounen mete l nimewo 1 ankò. Yo fè yon bagay, papa, yo fè yon live. Ou tande y ap di tapote, tapote, tapote. Sa tapote a, papa. Se mizik la y ap achte konsa, wi. Wi, alèz. Men si fanatik Fantom yo, tout tapajè yo di, bon, nou pral fè yon bagay. Nou pral fè l nenpòt 10 jou, n ap fè l 10 jou. Nan 10 jou sa, m pap ba w manti. So, pou l premye sou iTunes menm. Yo, l ap ou renmen. E m t ap byen kontan pou Fantom repran pran l la menm. Bon, alèz. Paske, so, sa gen lontan Fantom pa pran rezo a konsa. E fanatik mwen yo tou, m ap di nou sa, Fantom anonse yon mizik a King Street. M pa ka di nou kilè l ap lage. An menm tan tou, desanm, atann gon lòt albòm k ap lage. E tou m pral di w, Fantom ba yon egzanp tou. Depi yon moun kwè nan travay li, kontinye, kontinye. Paske si Fantom pa t kwè nan sa l t ap fè a la, ou wè, gad yon travay li fè. Li goumen, li goumen, li goumen, yo pale l mal, yo joure l, li goumen, li goumen, gad jodi a, li jwenn rezilta. Sèl konsèy m ap di, nan sa w kwè a, toujou fokis sou li, w ap jwenn rezilta. E sa k rive Fantom la. Yo, Fantom kwè nan rap. Fantom kwè nan rap anpil anpil.